Magik 9, nou pral abòde yon dosye ki ekstrèmman enpòtan. Mwen menm pèsonèlman, souvan, mwen fè dè entèvansyon sou kont Twitter mwen pou m lanse dè SOS pou m mande moun yo souple ede tèl moun ki an sitiyasyon detrès, ki bezwen san, tèl tip san nan sitiyasyon nòmal e moun yo konn an gran difikilte pou yo jwenn san. Anpil moun ap solisite m de tanzantan pou ke mwen lanse mesaj sa pou yo, e lè yo jwenn li, yo delivre, e genyen ki pa jwenn li ki mouri tou, fòk nou soulinye sa. La nou nan tan nòmal. An tan de Covid 19, sitiyasyon an vin pi konplike toujou nan dosye disponibilite de san nan peyi a. Pou nou abòde dosye sa a, pa gen moun ki pi byen plase ke prezidan Kwa Wouj Ayisyèn nan ki ansanm avèk nou, doktè Guito Jean Pierre, bonjou. Bonjour Magic, bonjour Robinson. Donk se avèk plezi pou mwen konvèse avèk ou sou pwen ke w sot mansyone yo e pou m eseye reponn pou ou a kèlke kesyon, a kèlke kesyon denterè pou popilasyon an. Toutafè. Nan sitiyasyon nou ye la, doktè Jean Pierre, ki sitiyasyon Kwa Wouj Ayisyèn w ap dirije? Ok. M byen kontan w poze m kesyon an. M ap pale, ou pale m de Kwa Wouj Ayisyèn dabò. La Kwa Wouj Ayisyèn, pa bliye ke nou fè pati de yon mouvman mondyal, sa yo rele les sociétés Croix Rouge, ki retwouve yo o sen d'une fédération, fédération internationale. E Kwa Wouj Ayisyèn aktyèlman, nou manm konsèy direksyon federasyon an, e nou manm egalman, nou prezidan egalman Konsèy Kwa Wouj pou Amerik yo. Donk se sitiyasyon Kwa Wouj Ayisyèn, m ta kab di w, sur le plan international. Sur le plan national, kòm ou konnen li, nou toujou enplike dan dè dosye trè urjan pou le peyi, dan dè dosye trè enpòtan, lè kesyon de repons o katastwòf, se nou fè pati de sistèm nasyonal la e patenè, m kapab di w, o sen di sistèm, patenè nimewo 1 nou, se la pwoteksyon sivil, men nou gen yon stati d'auxiliaire des pouvoirs publics. E an se sans, nou se oksilyè tous les ministères compétents du pays, la santé, l'agriculture, l'environnement, nous travaillons avec tous ces ministères et de façon très rapprochée. Voilà un petit peu la situation de la Croix-Rouge haïtienne. Men m ka fè yon vye rapidman tou pou m reponn ou sou kesyon transfizyon an. Wi, wi, alezi. Paske m panse li trè enpòtan. Fò m di w ke c'est un dossier que Croix-Rouge t ap jere pou le ministère de la santé. Men depi desanm, sa fè apeprè depi desanm 2018, nou sanse akò de finansman ke nou te genyen avèk ministè lan ki te sipòte pa le Fonds mondial. Donk Fon mondyal, donk finansman an te pratikman acheve e nou te antann nou avèk le ministè ke pratikman nou p ap ka ba l sèvis yo piske nou pa genyen finansman nesesè la. Men dan lentèval Kwa Wouj pa rete inaktif. Nou kontinye diskite avèk patenè nou, donk pou nou te wè si nou kapab finalize yon imèb ki pratikman prèske an kou dachèvman. E aktyèlman, m kapab di w se kesyon kovid la ban nou ti reta. Nou te an diskisyon avèk de patenè entènasyono Kwa Wouj. M ka presize w ki patenè, se le Croissant Rouge Émirati, pou ba nou ekipman pou nou kab de nouvo, au moment opportun, e relanse nou kolaborasyon nou pou la question de la transfusion sanguine. Donk aktyèlman se nan faz sa a nou ye. Men depi 2018, effectivement, ce dossier a été rapatrié par le ministère de la Santé. Nou pa vrèman gen yon jesyon, m ta kapab di w, enplikativ de ladan. Men sepandan, il reste que nou konnen ke se yon bezwen ki ekstrèmman enpòtan e toujours est-il que kèlkeswa moun ki rele nou, nou toujou konseye yo pa ezite, kontinye al bay pòs, kontinye al bay san, paske se yon jès imanitè, se yon jès sitwayen, al bay san à tous les points désignés par le ministère de la Santé. Voilà un peu la situation. Mais au moment opportun, dès que nou prè, tan pou au point de vue équipement, tan au point de vue finalisation immeuble lan, ki d'ailleurs son contribution de la Croix-Rouge américaine, m presize sa pou ou, et de la Croix-Rouge suisse, e ki prèske fini, dayè se tou prè Mayi-Gate, se nan zòn Mayi-Gate, tou prè kot biwo nou ye, se yon pòsyon de espas sipèfisi teren nou ke nou met a dispozisyon. Donk, se ekipman an, kòm mwen di w talè a, se avèk la Croix-Rouge, le Croissant Rouge Émirati, ke n ap finalize yo. Donk, osito ke nou prè, n ap avèti tout moun e ofisyèlman, voilà, ce que la Croix-Rouge ap fè pou Ayiti. M sonje lòske Kwa Wouj Ayisyèn t ap jere dosye sa a, ki m pa konn si se konfizyon m kapab di ki te genyen ant li menm avèk Ministè Sante Piblik, sa ki te fè ke pa moman te gen ti bouch louvri ant Kwa Wouj Ayisyèn avèk MSPP nan nivo sa. Bon, m pa rele sa bouch louvri. Petèt ke m kapab entèprete sa, men dèfwa y a des problèmes de mésinterprétation, men kanmenm le ministère reste un ministère, notre ministère, donk si y a un problème, donk nou rezoud li avèk le ministère de la Santé. Donk nous sommes quand même, c'est une institution d'État et nous sommes partenaires auxiliaires des pouvoirs publics, donk kèlkeswa le problème, nou rezoud li dans toute harmonie. Donk il y a pas vraiment eu de problème, il y a peut-être eu des mésinterprétations. Se konsa m kapab tradui bò kote pa mwen. Et autant que possible, quand il y a un problème qui se pose, moi, j'appelle les responsables du ministère et c'est résolu. Grégory, Ouvè mikwo pèsonn nan pou li non. Wi, kite pòs li. Silvouplè. Wi, doktè Jean Pierre, mèsi pou presizyon e enfòmasyon sa yo ou pataje avèk nou. Robinson te di li nan kad. Fò w avanse lejè, paske m gen enpresyon lòt vwa a trè lwen de mikwo a, m pa konnen, m tande l avèk yon ti peu de background. Ok, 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 trè byen, trè byen. Robinson te di l toutalè a la, doktè Guito, nan kadraj la, te gen de difikilte avan Kovid 19 la pou jwenn san. Kovid 19 la vini, gen de limitasyon li enpoze. Kòman sa ye o nivo de bank de san nou? Èske popilasyon an reponn a lapèl? E sinon, quels sont vos besoins e ki apèl n ap lanse? Ankò yon fwa, mwen di w ke la gestion, m ta ka di w, quotidienne, au jour le jour, est assurée par le ministère de la Santé et par le ministère de la Santé. Donk, toutes les questions relatives à la gestion, men nou menm, antanke òganism, m ta kab di w, imanitè, nou konseye moun, menm nos volontaires, nou konseye yo quand il y a des besoins, quand il faut retrouver le ministère de la Santé au point où ils font des collectes. C'est ce que nous conseillons aux gens, donc en ce sens. Ou gen adrès yo? Ah, mais écoute, le ministère, écoute, le centre de transfusion est toujours à Digicel, que je pense, il n'a pas changé. Ok, Se pa de sa w ap pale menm? Wi, non, non, se sa m bezwen konprann. Ok. Wi, wi, wi. Il n'y a pas eu de changement que je sache. Menm kote yo, mentnan se pa Lakwa Wouj k ap opere, se Sante Piblik k ap opere. Absolument pas. Depuis décembre, nous n'opérons pas et c'est connu, nous avons fait sortir des notes publiques sou kesyon sa. Ok, ok, ok. Mentnan, yon lòt kote, èske Kwa Wouj Ayisyèn enplike l, Doktè Jean Pierre, nan transpò moun ki atenn de kowonaviris? Non, pa pou le moman, paske pa bliye ke se yon dosye trè espesyalize, nou pa ka al ekspoze anbilansye nou dirèkteman konsa. Donk, nan kad preparasyon ke n ap fè globalman, e lè n di globalman mouvman Kwa Wouj lan, epi nou menm Kwa Wouj Ayisyèn, nou lanse apèl pou n gen dè anbilans espesyalize. E yè ankò, se yon dosye m finalize avèk federasyon an, e dan yon tan pa two lwenten, m pa ka presize w li, n ap pral gen dè anbilans espesyalize pou nou vini an apui o ministè de la sante. Pa bliye ke m di w nou se yon òganizasyon oksilyè dè pouvwa piblik. Donk, on en a discuté, paske ou pa ka al pou yon anbilans ki nòmal konsa epi w al ekspoze yon pasyan, w al mete yon pasyan ladan l, ki se yon pasyan ki kapab atenn de sa, epi pwobableman, si w pa konn sa oubyen si w fè neglijans, ou pa byen dezenfekte l aprè, ou kapab ekspoze dotre pasyan ki kapab, w ap pèsonèl ou pral ekspoze tou. Nan plan ke nou genyen de repons lan, se youn nan preyokipasyon. Dayè, federasyon o nivo mondyal, se sa yo fè. E dezyèmman, o nivo nasyonal tou, se sa nou fè. Nou asire nou ke nou kòmande tout ekipman nesesè, ke nou kòmande de anbilans ki apwopriye pou nou ka reponn. Paske preyokipasyon pa nou. Nou ta renmen ke nou mete yon pwen de sèvis e o nò, yon pwen de sèvis e o sid, e pwobableman youn a Pòtoprens. Donk, se pou nou asire nou ke nou vin an apui o ministè de la sante. Kant se ka de transpò de pèsòn, de ka soupsone oubyen de ka ke y ap fè de yon enstitisyon a lòt, akote di CAN ki nòmalman fè se boulo. Ok, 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 ok. Mentnan, ki entèvansyon Kwa Wouj ap fè? Sou kisa Kwa Wouj Ayisyèn ap travay aktyèlman? E kòm mwen di ou, e nou mobilize nan kad apèl global ke federasyon, paske federasyon fè yon apèl global o nivo mondyal pou yo mande pou yo ede tout sosyete yo, tout sosyete nasyonal yo. E nou menm Kwa Wouj Ayisyèn, de pa nou volontè, nou enplike tou. E premye aks de pwoteksyon, premye aks de travay federasyon fè, se lè n fè apèl sa, se pou n jwenn de fon pou n kapab achte dè ekipman de pwoteksyon pou volontè nou. Nou menm, nou pral mobilize, nou gen, nan plan nou, nou gen apeprè 2600 volontè ke nou pral mobilize. E aktyèlman, nou kòmanse avèk travay de mobilizasyon sa a, men nou kòmanse la où les zones sont les plus affectées. W ap wè ke nou kòmanse pa egzanp a Dèlma, nou gen de volontè ki deja fòme e mobilize, ki enplike nan travay de sansibilizasyon sa a. E nan la zòn, nou fè travay sa an patenarya avèk lè meri. Pa egzanp, nou travay avèk la mairie de Delmas, les volontaires de la Croix-Rouge et les brigadiers de la protection civile font des battues communautaires pou y al sansibilize moun yo. Ils ont été formés en suivant le cursus du ministère. Yo gen des feuillets de sensibilisation ke yo distribiye ba moun yo. Nou pral antre tou nan, m ta kab di, yon sistèm de sensibilisation de masse au travers de sound truck ki pral apiye le travail que fait déjà le ministère de la Santé pou nou jis anplifye l. Donk voilà le travail que nous comptons. E se yon bagay k ap fèt Pòtoprens sèlman, ce sera sur tout le territoire. Paske aktyèlman, n ap pran dispozisyon avèk patnè nou, dayè nou kòmanse Leyogàn deja, donk n ap etann nou gradyèlman sur tout le territoire. Donk c'est un plan qui est pratiquement finalisé. N ap diskite avèk patnè finansye nou e nou adrese nou tou pou n travay nou a prezidan komisyon miltisektoryèl la pou n asire n ke travay nou fè a an amoni, l pa depaman avèk travay nasyonal k ap fè an repons e o blokaj pou n anpeche ke kovid la etann davantaj nan, e ke viris la etann davantaj nan peyi a. Donk, doktè Jean Pierre, yo pa met Lakwa Wouj sou kote, Lakwa Wouj se oksilyè otorite yo. Yo enplike nou nan goumen kont Covid la, si m byen konprann. Jiskobou n ap enplike nou, paske nou travay deja avèk meri yo, e nou gen 3 meri ke n enplike deja, a Pòtoprens, meri Dèlma, meri Pòtoprens, e trè byento, disi semèn sa a, m panse nou pral an negosyasyon, piske nou resevwa rekèt la deja, nou pral apiye meri Petyonvil, e nou gen pou n antre tou apiye meri Kafou, e jodi a pandan m ap pale avè w la, y a des, m ta kab di w gen de sòti k ap fèt o nivo de Leyogàn, e nou konte fè l avèk toutes les mairies du pays. Je crois que hier ou avant-hier, c'était à la Vallée de Jacmel, et c'est toutes les mairies du pays avèk yo nou pral travay, les volontaires de protection civile, les brigadiers de protection civile et les volontaires de la Croix-Rouge Haïtienne. Donk nou pral fè travay de sansibilizasyon sa a. Volè de transpò la, osito ke anbilans nou yo disponib, les équipements seront rentrés paske m kwè federasyon avize m ke d'ici probablement une semaine, ces équipements seront à Port-au-Prince. Donk nou pral pratikman mete, ranfòse volè de transpò ke ministè la ap asire an. E n ap tann byen antandi ke anbilans nou yo rantre. Epi nou pa gen anpil, men le peu de masques nou ta kab di w ke spesyalize ke n ap resevwa. Hier, je crois que j'ai parlé à des responsables d'hôpitaux, donk nou pral eseye mete yo a dispozisyon, fè yo kado. Je crois que hier j'ai parlé à la HUH. Donk se travay sa ke nou pral fè. Se enplikasyon pa nou pou le moman. E nou nou an pourparlers tou avèk plizyè asosyasyon charitab, des fondations ki manifeste dezi yo pou yo apiye Croix-Rouge Haïtienne. Paske la Croix-Rouge Haïtienne se yon òganism resipyandè, donk se avèk lapò, la contribution humanitaire d'autres organisations ke n ap ka mennen konba sa a ansanm. Mèsi anpil, wi, doktè Jean-Pierre. Kenbe la. Mèsi. Mèsi. Bòn jounen. Se te doktè Guito Jean Pierre de la Croix-Rouge, prezidan Croix-Rouge Haïtienne. San tranzisyon. Wi, san tranzisyon, nou pral pale pandan kèlke minit avèk mesye Georges Hudicourt, trezorye de kò konsilè la, otou don don ki fèt nan kad goumen kont kovid 19 la. Mesye Hudicourt, bonjour. Bonjour, bonjour. Nou byen kontan genyen w. Kase mo sou enfòmasyon ak nou non mesye Hudicourt pa rapò a inisyativ sa ke kò konsilè pran pou te fè yon leve de fon pou jwenn resous pou goumen, pou ede nan goumen kont kovid 19 la. Bon, sa ki rive se ke nou menm antan ke manm kò konsilè, chaken dè manm te pran responsabilite pou l te kontakte peyi ke l te reprezante a pou prezante pwoblèm ke Ayiti ap fè fas la e k ap vin menas k ap vin anfas nou an. Men kòm ou konnen, se tout peyi ki gen pwoblèm. Nou te atann nou aske menm si ta gon repons, li ta ekstrèmeman lan. Donk, sou inisyativ dwayen kò konsilè la, misye Andal e dè manm di komite, nou vin deside fè yon leve de fon pami nou menm manm kò konsilè pou eseye apiye dan la mezi de sa nou kapab apiye le leve de boukliye sa k ap fèt fas a menas kovid 19 la. E se nan kad sa ke atravè lè manm di kò konsilè nou reyisi leve yon sòm de 50 mil dola. E sòm sa nou vin alwe li e nou vin remèt li pa komite miltisektoryèl de lit kont la pandemi ki est un comité où les instances gouvernementales sont représentées et le secteur privé aussi est représenté. Ok. E mentnan, dezyèm kesyon m gen pou mesye Ducourt, ki demand espesifik nou fè bay peyi sa yo? Èske se ekipman de pwoteksyon pèsonèl? Èske se lòt entran? Èske se vantilatè? Ki tip de demand nou fè yo pou mesye Ducourt? Écoute, les demandes ne sont pas spécifiques. Chacun de nous représente un pays. Ok, se wòl nou, nou se de toute façon des interfaces ant peyi sa yo e peyi Dayiti. Donk chacun de nous e nou fè peyi ke nou reprezante a konnen ke vwala la situation qui se présente devant nous, vwala kisa k ka rive. Mentnan, dans la mesure du possible, se peyi a k pral deside kisa l ka fè. Natirèlman, yo menm etan nan menm sitiyasyon, yo konn egzakteman quels sont les besoins, quels sont les problèmes. Donk, depandan de peyi ke w reprezante a, gen k ta ka voye, menm si ce serait une somme d'argent, ça on va attendre. Ok. Mentnan gen yon dokiman m te wè, yon sikilè du chancelier haïtien kote l te di reprezantan de misyon yo, men list de bezwen, de tip dekipman yo ka solisite oprè de patenè yo. Èske gen de diskisyon ki fèt avèk Leta ayisyen a se nivo pou nou gade lè bezwen e kòman être plus spécifique, jan w t ap di l la la, dans ces demandes? Non, puisque les besoins spécifiques, nou panse ke komite k fòme a, se li menm ki konn bezwen an. Ok, ok. Ou konprann, se pa ou pa kab rete yo vide yon bagay ke w pa bezwen. Yo menm, e nou vin deside ke l'argent liquide étant liquide, cet argent peut être orienté dans n'importe quelle direction. Ok, ok, ok. Mèsi anpil wi, mesye Dicourt. Pase yon bòn jounen. Un plaisir, merci beaucoup. Kenbe la, kenbe la. Vwala. Vwala. Se la n ap mete yon bout nan edisyon sa a. Wè, wè, bagay fè, kesyon fè entèvyou sou telefòn nan bay pwoblèm wi. Sa k pase ankò? Gon sipèb kesyon yon oditris byen avize voye la, m pa t gentan wè l. Pou kiyès? Pou mesye Jean Pierre? Pou doktè Decastro. Oh, sa l voye mande l. Quid des principes barrières pandan w ap fè relasyon seksyèl? Woo! Bagay fondamantal wi. Oh! Tèt chat nou ye wi. Non men kouman ou ka fè prensip baryè nan relasyon seksyèl? Men se sa m ta pral mande espesyal. DCV, Doktè Decastro fò w reponn a kesyon sa silvouplè. Ki jès, bon kòman ou ka nan jès baryè ti benyen, pa gen baryè ditou la. Se ou menm ki Doktè Decastro. Non men ekout, 1 mèt 50 bon comment peut-on faire l'amour avec une femme Hein? Ou mèt pran mikwo wi Glorieuse. M wè ou gen eksplètiz nan bagay sa. Ou mèt pran mikwo a Glorieuse. Li tou kouri tou wi. Li jete l. Non men 1 mèt 50 de distance kòman se sa yo di men kòman être dans la distance. Non, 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 non. Ah, physique et faire l'amour. Se yon kesyon adolesan ou poze la. Ou pa ka fè 1 mèt 50 la pandan w ap fè lanmou. Men èske gen dotre pozisyon ou kapab pran pou ke ou evite pozisyon? Hein? Ah, tu as entendu. Èske gen pozisyon kapab pran ki kapab, si youn nan patnè yo enfekte, e kapab limite risk yo? Gade de pwoblèm. Hein? Hein? Ou pa ladann? Non men bagay la, ti ben, tout jan m vire l m tounen l la, byen ke m gen yon ti sèvèl poul, m gen ti pwoblèm la pou mwen li. Ou menm ou te gentan, ou te gentan ekate youn nan, youn nan planing yo te ap fè la. Ki planing? Ou te gentan voye youn jete. Non, sa, m pa voye l jete non, m di l difisil. Ah ben sa, sa se. Non, cette affaire pou lè w ap di je m'en vais epi tu t'en vas a, e tu, non. Epi w dekonekte epi. Wi, se difisil. Extrèmement difficile, c'est connu. Bon, ou te gentan voye sa jete. Non, m pa voye l jete, m pa, non. Si yon moun ka fè l, si yon moun ka fè l, tan mye, men m di l difisil. Ok. Nou te anonse w sa, nan peryòd sa la nou ye la, ou wè Robertson sot di la sèl moun depi l wè li, li santi l byen, se madanm ni depi l bò kote li, li santi l byen, epi lò konfinman an konsa ou anndan kay, ou pase pratikman pifò tan anndan kay, sa l valab pou tout moun nèt, piske anpil nan nou, nou redwi konsiderableman sou sa k gen chans pou yo retravay toujou, redwi konsiderableman sou tan yo pase deyò. Yo rete le plis ke posib anndan, enben anndan an gen bagay ki kapab pase, ki kapab pase anndan kay la. Donk se sa nou pral eseye wè la avèk doktè Decastro. Doktè bonjou, kòman w ye? Alo wi, bonjou. Wi, bonjou doktè Decastro. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm wi. N ap, jan w di an, n ap lave men nou, n ap mete ti kas nen nou epi n ap evite pran lari san n pa bezwen. Toutafè, toutafè. Men antretan nou rete anndan e la, m ap mande w èske ou menm antanke yon espesyalis an sante seksyèl e repwodiktiv, èske ou gon ou gon enkyetid nan nivo sa a lè moun yo rete anndan kay? Wi, alò dabò m ap salye w e m ap salye panèl la e m ap salye tout oditè Magic 9 k ap koute m maten an. E, an efè, pa rapò a mezi de mezi de prekosyon ki ap veyikile depi plizyè semèn nan peyi a an lyen avèk kovid 19 la, gen youn ladan yo, jan w sot di an, ki se konfinman volontè pou le moman, m renmen di, oubyen evite deplase, donk ou vin pase yon pakèt plis tan anndan kay la, enben, genyen yon aspè ke nou ap reflechi a li e ke nou eseye abòde le plis ke posib, se entèraksyon, se ogmantasyon risk potansyèl ki genyen lan echanj moun a moun, fi a gason anndan kay, mari, madanm, jèn ki lan menm katye ki pa deplase eksetera. Donk ou vin genyen yon tandans a ogmantasyon de anvi, de pilsyon seksyèl paske nou konnen se yon bezwen primè ke li ye. Si moun nan pa drene enèji l, si l pa rete aktivite, enben li vin devlope yon ogmantasyon de pilsyon e danvi pou rantre lan relasyon seksyèl ki toutafè nòmal. Enben nou menm nan Profamil, piske se atravè, se kòm direktè egzekitif Profamil ke m ap entèveni jodi a, enben nou vle mete aksan e atire atansyon moun yo pou ke yo pa tonbe lan sa nou rele absè sou klou. Paske ogmantasyon de dezi seksyèl, tandans a ogmantasyon de aktivite seksyèl, donk ou gen moun anndan kay avèk ou, jan m di an, madanm, mari oubyen les jeunes dans le quartier ki ka fè ti fòlòp, enben ou gen risk pou sa nou rele rantre lan dè gwosès non dezire, gwosès non dezire, donk yon moun ka tonbe ansent aprè l fin gen yon relasyon san l pa t chèche l, san l pa bezwen. E gwosès non dezire sa la, ou ka tonbe lan gwosès prekòs, depandaman de laj moun nan, de moman ke l pa pare pou l fè timoun, enben, ki kapab alimante malerezman yon done demografik lan peyi a ki se mòtalite matènèl, sètadi ke kantite fanm ki mouri lan zafè ansent pandan, avan ou yon ti tan aprè, enben ki se pi gwo to lan zòn Karayib e Amerik Latin nan, enben youn nan koz to sa a, pakèt fanm ap mouri an, enben se paske y al fè avòteman dans des conditions non sécurisées, enben avòteman an nou konnen li ilegal an Ayiti, donk moun yo pase pa anba y al fè li, paske yo lan yon gwosès non dezire. Donk se tout ko se analiz sa, se apwòch sa ke nou menm nou fè e nou vle atire atansyon popilasyon an pou pandan peryòd konfinman sa, pandan peryòd rete lakay ou akoz de kovid 19 la, pandan peryòd evite pran lari e rediksyon daktivite deyò, enben si yo konnen ke yo lan fè bagay, sa vle di yo seksyèlman aktif, enben nou ap ankouraje yo pou yo pase lan youn nan klinik Pro Familia, pou yo kapab adopte yon metòd planing, c'est le moment ou jamais, paske nou pa ta renmen akoz de sitiyasyon deja difisil ke peyi a ap viv, ke lemonn ap viv, enben ke moun k ap tande nou la, kominote a, enben yo vin gen yon lòt pwoblèm met sou li, ki se tonbe ansent paske yo anndan kay, paske yo ap frape avèk madanm mari, paske pilsyon e aktivite seksyèl la vin ogmante, ki se yon rezilta lojik nòmal. Sa ki nòmal. E ki diferan tip de planing ki genyen? Bon, fò m di w ke genyen yon laj, yon evantay, yon pakèt metòd planing ki disponib. N ap site yo. Nou genyen prezèvatif la, kondòm nan, kapòt la, ki genyen doub avantaj. Ou genyen, li pwoteje w premyèman pou w pa tonbe ansent, men dezyèmman, li pwoteje w pou w pa pran maladi ke w ka pran lan fè bagay. Ou genyen pilil la, konprime a, ke ou pran yon grenn chak jou. Ou genyen piki Depo-Provera ki pwoteje w pandan 3 mwa, komineman aple pa moun yo piki 3 mwa. Nou genyen Jadèl ki se yon enplan, se yon ti 2 ti batonè ke yo mete anndan bra fi a ki pwoteje moun nan pandan 5 an, ke yo rele piki 5 an, men se Jadèl non syantifik la ye. Nou genyen sterilè ki se dispozitif entra-iteren ke yo mete anndan, ke yo enstale lan fon kòl matris fi a ki pwoteje l pandan 10 an, byen si, ki se youn nan metòd ki trè pwone dans le secteur gynécologique. M tande doktè yo pale anpil de benefis adisyonèl ke metòd sa bay. Epi byen si ou genyen rete nèt, pa vre, ligature des trompes pou fi, sa vle di ke fi a pa janm vle fè pitit ankò, li fè yon ti operasyon, li fè ligature lan. Oubyen, jan nou konnen nan Profamil nou menm, n ap pouse responsabilite gason ki pa vle gen timoun ankò, ebyen nou gen vazektomi an ki, yon fwa l fin fè l, selon tout silèb, tout kondisyon yo reyini, ebyen gason an, li p ap janm ka fè pitit ankò. Donk se sa, se la gamme de services, se la gamme de services an PF nan planning familial ke jodi a, nan klinik Profamil yo ke nou ofri. Men fò m di w tou, moun nan, lè l vini, sa vle di ke li genyen yon objektif, li genyen yon plan, li genyen yon kote l bezwen rive, ke l bezwen atenn. Ebyen, li deja idantifye ke yon timoun nan moman an, li pa bezwen tonbe ansent paske li poko ka fè fas a responsabilite timoun nan. Donk, moun nan vini lan Profamil pou l vin pran metòd planing. Men nan tout metòd sa yo, nan tout metòd sa yo, doktè Descastres, ou soulinye la, se yon sèl metòd la moun nan kapab fè san ke l pa bezwen wè medsen, se prezèvatif la. Se prezèvatif la, an efè. Ou pa bezwen wè doktè pou kapab, bon, byen si, si yon moun pral itilize yon prezèvatif pou premye fwa, oubyen ou pa konn kòman pou itilize yon prezèvatif, anndan klinik Profamil yo, yo montre w kòman pou itilize, kòman pou mete prezèvatif la, paske genyen, byen si, des risques si ou mete l, si ou pa respekte prensip yo lè w ap mete l. Ok, li pa. Gon lòt moun ki soulinye yon lòt metòd ou pa soulinye, doktè, nan lis ou t ap fè la, yo di m genyen metòd de konte dat règ vini. Ok, m byen kontan de presizyon sa ke w ban mwen an. Alò, lis de sa m sot bay la, se des lis, se la liste des méthodes modernes de contraception. Ok. Ok, ou gen sa se modèn, apati de metòd baryè, chimik ou chirijikal. Men, jan w sot di a, nou gen metòd natirèl e anpirik. Poukisa mwen baze m dirèkteman sou metòd modèn yo? Se paske ou genyen yon to de fyabilite pli elve ke premye yo. Premye yo, jan w sot di an, ou genyen 1, le méthode du calendrier, sa vle di ke ou kontwole si ou genyen yon sik regilye, sètadi règ ou vini a chak nan menm dat, ou kontwole sik regilye, sik manstriyèl ou, donk ou konnen egzakteman ki lè règ la pral kòmanse, ki lè règ la fini, ki lè w ap ovile, paske li genyen yon nonb de jou X byen detèmine aprè ke règ la fini, ki fè ke si fi a antre an relasyon seksyèl san pwoteksyon pandan peryòd sa a, li ap tonbe ansent, sa vle di ke li nan zòn de fekondasyon li. Sa se premye metòd anpirik e natirèl la. Dezyèm metòd la, ou genyen la méthode de la température. Si yon moun ap veye kò ou, ou konnen ke lè ou nan peryòd fekonn, nan sik manstriyèl la, enben tanperati ou fon ti ogmante de kèlke degre. Donk si w ap veye, ou vle aplike yon metòd de planifikasyon familyal natirèl ou anpirik, ou ka veye sa tou. Twazyèm metòd la, ou genyen la méthode de la glaire cervicale. Glaire cervicale la, sa vle di ke ankò yon fwa, Doktè Castro, Doktè De Castro, e rete nan sa w pral di a, m ap chanje liy pou ke m ka rele w sou yon lòt liy ki pi fyab, ok? Magik 9, tout nouvèl N ap resevwa Doktè De Castro, depi w tande ti ping ping sa, se. Li pa fyab, li pa fyab. Donk kat ou fini. Se pa kat pa m, kat radyo a. Men kat nou fini. E yo ap di alò, met bagay la sou do m. Wi, e nou retounen avèk Doktè De Castro. Wi, e Doktè De Castro, mèsi paske ou t ap enimere pou nou. Glaire cervicale, e lòt. Wi, wi, nan metòd anpirik yo. Metòd anpirik yo, nou te pale, nou pale deja de kalandriye, nou pale de tanperati, nou te rive nan glaire cervicale. Glaire cervicale la, ankò yon fwa, si w moun ki konn kò w trè byen, w ap konnen ke lè w ap ovile, enben, kò w, vajen w sekrete yon sòt de glaire ki filan e ki yon ti jan gluant, li epè. Donk sa vle di ke, ankò yon fwa, ou nan peryòd de fekondite, ok, ou nan peryòd de fekond, donk fòk ou pa ta rantre nan relasyon seksyèl pandan peryòd sa a. Byen si, gen de done ki bokou pli presiz pou konnen ki konbyen kantite tan ke moman sa a dire. Epi ou gen, byen si, la dènyè metòd anpirik e natirèl ki se le retrait. Sa vle di ke an plèn relasyon seksyèl, pandan moun yo ap antre an relasyon, enben lè gason an li pwal ejakile, lè li pwal atenn paroxysme, enben li retire kò l pou l pa ejakile anndan kò fi a, paske pou spèmatozoyid la pa jwenn avèk ovile. A non, men tande, se sa. Moun sa difisil wi, dòk, li difisil anpil. Wi, mwen konnen, men fò m di w, fò m di w ke se poutèt sa ke mwen menm, mwen kòmanse avèk metòd modèn yo paske il y a un gros, il y a trop gros risque d'échec par rapport aux méthodes naturelles. Yo gen yon taux de fiabilité ki pa osi elve ke metòd modèn yo. Se poutèt sa m te kòmanse pa yo. E se poutèt sa tou de nou vle on ti jan akonpanye e rasire moun yo ki vle fè yon metòd paske yo pa vle tonbe viktim, ebyen nou vle garanti yo siksè a objektif sa, ebyen nou ale dirèkteman nan metòd modèn yo. Toutafè, toutafè. Mentnan, èske o nivo de Profamil nou fè de pwojeksyon si moun yo pa ta swiv konsèy de planning, de metòd de planning n ap pwopoze yo a, e ke a yon to de kwasans nou t ap genyen, yon to de kwasans demografik ki t ap atenn apre peryòd konfinman an? Ok, fò m di w ke nou genyen de chif ki montre, ki prevwa deja si pa gen anyen ki fèt an tèm de ranfòseman de politik de planifikasyon familyal dan le peyi. Trè byen. Disi 2030, on est sipoze pase a 18 milyon dabitan. Ok, si on ne fait pas attention. Parce que il y a eu, depuis les 15 dernières années, une augmentation beaucoup plus accrue de la population, due, bien sûr, à plusieurs éléments, dont une mauvaise approche et gestion de cette question de contrôle des naissances. Kounye a la, dayè, on remarque la problématique de la grand-mère à 30 ans. Aujourd'hui, à Port-au-Prince, il y a plusieurs études qui montrent qu'on a, depuis les 15 dernières années, déjà, nou genyen, ah oui, paske sa, epi c'est la perpétuité aussi du cycle de la misère. Fòk nou pale de sa, fòk nou di l klè. Donk, lè tifi a te gen 15 an, li te gen estrikti la ki pa t ase fò pou anpeche l tonbe ansent. Enben, li tonbe ansent, li fè yon timoun a 15 an. Epi, pitit pa l la, li menm, a 15 an, li fè youn tou. Sa vle di ke a 30 an, 31 an, li menm, li vin granmè. Donk, sa vle di ke se yon seri de pwoblematik, de reyalite fòk nou adrese, e nou menm nan Profamil, avèk les moyens du bord, il faut le dire, puisque les ressources sont limitées, enben, nou menm nou aple nou pou n kapab akonpanye popilasyon an adapte nou, ajiste nou pou nou kapab asire ke omwen sa ki genyen ki fè refleksyon an, ebyen yo jwenn aksè a sèvis la atravè byen sur nos cliniques, men osi nos les partenaires que nous formons, les cliniques mobiles, nos réseaux de jeunes, les messages que nous donnons au niveau des réseaux sociaux, etc., etc., etc. E donk, mèsi pou aspè sa a ou abòde nan pwoblematik la. E prekarite ekonomik, echèk eskolè, yon tan ki anba 10 a 7, 7 a 10 zan de skolarite kay jèn fi yo montre ke yo pli anklen a fè pitit. E la, pa rapò a kovid 19 la, nou wè ke sitiyasyon de lekonomi mondyal e ap anpire e se resesyon e prekarite ekonomik e menm de prediksyon de famin e pratikman biblik ki fèt e pa de zantite notamman de PAM ki trè preokipe pa rapò a ensekirite alimantè la. Mentnan, klèman, plis moun nan grangou, sa vle di plis jèn fi, tifi e fanm vilnerab e ki ka rantre nan fè bagay pou yo ka siviv e fè bagay pou ka siviv la ka mennen pitit e ogmante popilasyon an tou. E donk, ranfòse sik povrete a. E sa w panse pa rapò a pwoblematik sa a e ki sa w kwè l nesesè pou di pouvwa piblik yo e sosyete a? Bon, pou le moman, la pwoblematik aiguë majeure est la situation, l'impact de la contamination sur la population. Il faut dire malheureusement, des deux maux on choisit le moindre, fòk ou gade kounye an taux de morbidité patoloji a de fason jeneral, enben ou gen plis chans file pi rapid, pa vre nou gen chans plis chans pèdi yon pakèt moun pi vit nan moman la, donk fokis lan malerezman li oblije, m di malerezman men li pa vrèman negatif sa m ap di a, men li oblije fokalize sur la protection de ceux qui sont les plus faibles pour le moment parce qu'ils peuvent partir plus vite. Alò, apwòch lan se apwòch lè w ap gade konpòteman maladi a dans le monde, ou wè ke li atake plis moun ki genyen des comorbidités, certaines caractéristiques, laj, a un grand, plus grand pourcentage. Kite mwen lanse pou ou, kite mwen lanse pou ou, Doktè De Castro. Plis tifi e jèn fanm ki nan mizè, èske sa vle di yo gen plis posibilite ke yo rive nan negosye leur faveur e posibilite de fè plis, de fè pitit non dezire, Doktè De Castro? M ap reponn ou dirèkteman, c'est un fait prouvé. Se de bagay ki rive lè w gen, lè w gen trouble de la société, entre catastrophe naturelle, deplasman, gè, etc. Bon, covid 19 pa egzanp, kounye a la, ou gen de bagay. Ou genyen ogmantasyon de nesans, de fekondite, etc., moun ki mouri autour de santé sexuelle reproductive, ou gen ogmantasyon de la violence basée sur le genre à cause de la fragilité, parce que ce sont les femmes et les filles qui sont les plus, qui sont les premières atteintes dans n'importe quelle société, dans n'importe quelle condition. Il est clair qu'aujourd'hui, la négociation sexuelle devient une monnaie d'échange pour pouvoir survivre et automatiquement, c'est prouvé dans toutes les situations, dans tout le monde, que les femmes et les filles sont les premières victimes de ce genre de trouble. Donk la, nou klè sou sa, nou konfime l, e ou gen pou wè deja kounye a la, tout rezo de pwoteksyon de fanm e gwoupman ki ap travay pou les droits de fanm, enben, yo ap rele anmwe paske genyen yon deja yon ogmantasyon de vyolans k ap fèt sou fanm yo pou kèlkeswa la rezon. De premyèman, ou genyen gason ki pa ka deplase, ki pa gen bras, ki pa ka bouje, ki rete nan kay la, ou genyen tansyon, ou gen agresivite, animozite e byen si fristrasyon an pase depandaman de deja pwofil konpòteman moun nan te genyen an, ebyen li vini egzasèbe e fi a pa ka soti, li pa ka pran lari, li pa ka sot, li pa ka al brase, donk li oblije rete nan kay la avèk moun nan, epi pwoblèm. Donk efektivman, ce sont des choses qui arrivent automatiquement. Varyab, genyen de moun m konn tande k ap pale, de etid mwen konn li tou, ki soulinye ke nan sèten ka, gen de agresyon seksyèl ki konn fèt sou tifi a alenteryè menm de sa famiy, e nan sèten ka tou konn gen de gwosès ki rezilte de ak ensestye sa a. Èske tou nan kout pwojektè a kwè l nesesè de mete pwojektè a la tou e pou avwa lè bon konpòteman e antisipe, Doktè De Castro? Wi, men byen si. An efè, donk sa nou di a la, se konfime w ap konfime tout sa nou sot pale yo la. E fòk nou di ke la Profamil, elle, elle est sensible au niveau, elle est sensible par rapport à cette question, men ou konnen gen des organisations ki beaucoup plus panse e ki beaucoup plus anbrase pwoblematik e reyalite sa a. E dayè, m ap salye inisyativ gwoup, yon gwoup ki mete yon nimewo telefòn a dispozisyon, m pa konnen si mwen kapab bay nimewo telefòn nan, ki se yon bagay ki trè enpòtan. Mwen wè ke anndan nan sis nan rezo sosyo yo gen 29 19 90 00 a, ki pou un appui psychosocial ke ou kapab rele pou si gon pwoblèm. Tu comprends? Pa rapò a vyolans, eksetera, e strès otou de covid 19 la. Donk, wi, nou sansib a li, men pa bliye, pou le moman, il faut revenir à l'essence même de la Profamil. Nou oblije tou rete fokalize sou sa nou menm ke nou kapab ofri paralèlman, an konplemantarite a sa tout rès lòt gwoupman nan sosyete a ap fè, paske pwoblèm yo anpil. E se nan lojik pwoblèm anpil lan ke nou pa vle mete absè sou klou pa rapò a sa ke nou ka ede yo, ou konprann? E se poutèt sa nou menm nou mete nou ap fè, ap pledwaye pou popilasyon an, pou mesye, pou medam ki ap fè bagay yo pandan peryòd difisil lan la, enben, pou yo pase nan youn nan klinik nou yo, pou nou ap fè mete enpòtans sou yon metòd planing jodi a, pandan sitiyasyon difisil la. Mèsi anpil, Doktè De Castro. Eben, nou tande, e ou lakay ou, eben, si w pa vle gen pitit kounye a la, si w vle gen pitit, ou kapab fè efò pou gen pitit ou, nèspa, doktè? Wi, non. An efè, se sa. Donk sa se yon bagay, se l'atteinte des objectifs. Fòk ou klè de kijan w vle avanse e fòk ou konnen ke pou fanmi la pou l avanse avèk ou. Mentnan, si w pa vle fè pitit, genyen diferan metòd ke w sot elabore la, doktè. Eben, moun yo, yo kapab aplike pou yo kapab evite gwosès prekòs. Wi, ou gen yon dènye bagay ou t ap di, doktè De Castro? Wi, mwen gen yon dènye pwen. Ou konnen ke gen anpil kesyònman otou de metòd de planifikasyon familyal, anpil de tabou, anpil de ide prekonsi. Mwen ta renmen pran opòtinite sa pou di moun yo, si nenpòt ki kesyon ke yo genyen otou de planing, sitou nan depatman. Dòk De Castro, moun yo di lè w pran, lè w mete ti ba anba ponyèt ou, l fè w gwo, ou gen souf anlè, l pa bon, gen ki di règ ou vini de manyè dezòdone. Yo di l wi, m konn tande. Bon, bann efè segondè moun yo konn di. Sa nou rele efè segondè. Wi. Enben, youn nan bagay ki enpòtan avèk lè w prale lan pou fanmi, pou w pran yon metòd planing, enben, y ap chita, n ap eksplike tout avantaj e tout dezavantaj ki genyen lan chak metòd. Paske efektivman, chak metòd gen, ou gen yon lis defè segondè ki retwouve komineman. Men fò m di, m ap tou pwofite de mikwo a pou m kapab di ke genyen, sa depan de sa moun nan vle, sa moun nan ap chèche. M ap bay egzanp sa, genyen yon efè segondè ki se règ la ki pa vini. Yo rele l amenore. Oke, enben gen de moun ki tande ke règ, ke tèl metòd fè règ la pa vini, enben yo vin nan klinik lan pou yo pran metòd sa paske yo menm afè règ la yo pa vle l menm, li deranje yo. Sa se youn nan koz ki fè ke moun nan ankouraje vin pran metòd la, byen si avèk afè pa ka fè pitit la. Tandiske menm efè segondè sa, si l fè l sou yon lòt moun totalman diferan, li pa vle l ditou paske li menm se yon fi li ye fòk li gen règ li chak mwa. Donk le menm effet a un impact différent dépendamment de la personne. Donk chak moun se yon moun. Donk bagay la se vini lan Profamil, vin chita, vin chwazi metòd ou avèk medsen, enfimyè oubyen moun k ap fè counseling nan pou ou an. Epi kèlkeswa sa k rive a, enben retounen paske nou la pou sa. E se sa sèvis nou nan Profamil, retounen pou si gon bagay ki deranje w pou n kapab akonpanye w. Paske efè segondè la, li pa obligatwèman endefini. Li ka tanporè, li genyen yon fason pou jere l. Donk, se tout bagay sa yo ki fè ke nòmalman ou pa ka rete lakay ou pou deside w pran planing epi w ale w pran planing. Donk fòk ou ale nan yon klinik e nou menm nan Profamil nou se ekspè, nou spesyalize depi les 30 dernières années nan afè planifikasyon familyal. Tout à fait. Merci beaucoup, Docteur De Castro. Kenbe la, bòn jounen.